Yes, nou la, nou Kans, e pèmèt mwen di w, e nan ti videyo sa, mwen pral montre w yon ti imaj de airport la, pandan m t ap sot Pòtoprens, san ezite, ok, san ezite, mwen te di ban m pran ti imaj de airport la. La se Kans nou ye, nou nan machin, e ke imaj sa ke nou pral fè w wè a, se pral imaj airport Antoine Simon, e ki swadizan ki vin entènasyonal, ki vin yon airport entènasyonal. E nan jou ki sot pase yo la, te gon vòl desè ki te fèt sou li, e ke vòl desè sa pou yo te wè kijan sa ye, èske nou prè pou nou resevwa avyon entènasyonal. Nou konnen avyon entènasyonal yo, yo diferan de avyon nasyonal yo, jan m ta kapab di. Ok, sa se airport la, sa se pis la, ok, li ale trè, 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 trè lwen, ok. E zanmi m, sa se airport la, airport entènasyonal Antoine Simon, ok. E malgre nan zafè e pou m ta kapab di, sou pis la, nan pis la, nou gon bèl pis, men manke amenajman nan airport la, ok. E antanke Okay, ki se twazyèm vil, e ke pou m wè nan moman sa, se toujou menm enfrastrikti lan, se toujou menm dizay la, ok. Lè m pale de dizay, se depi lontan ke airport la, li menm, li genyen konstriksyon sa ladan l. Konstriksyon sa pa yon konstriksyon nouvèl, ok. E an nou pataje videyo a avè m.